Bonswa tout moun, byenvini sou Medya TV Lakay, men bilan ane 2024 lan nan foutbòl, baskèt e tenis. Sou plan lokal, ane 2024 sa te make pa klèb ayisyen an Real Hope Academy fini twazyèm nan Concacaf Caribbean Cup lan epi kalifye pou la Ligue des Champions de la Concacaf 2025. Bò kote seleksyon ayisyèn nan, se te yon trè bèl ane pou seleksyon k ap dirije pa Sébastien Migné an. Nan Lig dè Nasyon, Lig B de la Concacaf, Ayiti konnen de gwo pèfòmans ki pèmèt yo kalifye pou la Gold Cup 2025 epi monte nan Lig A. Bò kote ekspatriye yo tou, ane 2024 sa te make pa Frandy Pierrot nan klèb li, epi Ricardo Adé tou resaman la sot chanpyon chanpyona Ekwatè an. Youn nan pi gwo atant ki te genyen pou ane sa se Melchidael Dumornay avèk ekip Olympique Lyonnaise la. Blese nan premye pati sezon an, men Melchidael Dumornay nan 2024 lan pral konnen de gwo pèfòmans sitou nan Lig dè Chanpyon nan demi final ale e retou fas Paris Saint-Germain. Jwe yon final mwen bon kont Barcelone epi ranpòte meyè jwez Concacaf 2024 lan. Ane 2024 la tou konnen premye pati sezon 2024-2025 lan tou pou Melchidael Dumornay ki gon trè bon debi sezon lan ak ekip Olympique Lyonnaise lan. Sou plan entènasyonal, ane 2024 lan make dezyèm pati sezon 2023-2024 lan, sitou nan Lig dè Chanpyon ak Real Madrid, ekip ki plis eksperimante nan Lig dè Chanpyon, pral sòti sou yon gwo seri kont City, kalifye nan demi final lan kont Bayern Munich epi chanpyon final lan fas ekip Borussia Dortmund lan. Nan pèfòmans Lig dè Chanpyon, nan sou pèfòmans endividyèl, Vinicius Junior se te jwè ki te plis make Lig dè Chanpyon an, sitou se te jwè ki te gen pi gwo match de referans yo. Ane 2024 lan tou make pa Euro an, Espay ki domine tout ekip chanpyon Euro 2024 lan. Nan pèfòmans endividyèl tou, Rodri se te meyè jwè Euro sa a, kote Espay se te youn nan pi bon seleksyon ane an ki gen yon dominasyon sou plan endividyèl e kolektif. Rodri Balon dò maskilen, Aitana Bonmati li menm ki se jwez Barcelone nan te Balon dò feminen. Se te yon ane ki te gen ladann Copa America, Ajantin pral montre ke se seleksyon ki pi anfòm pandan 4 dènye ane sa, chanpyon Copa America 2021 an, chanpyon di mond 2022 an, pral chanpyon Copa America 2024 lan. Se vre avèk yon Messi ki pat twò anfòm pandan konpetisyon an, men yon ekip Ajantin ki te gen yon bon kolektivite ki t ap mache ladann. Ajantin ladann tou te gen 2 pèfòmans endividyèl ki te remakab, Emiliano Martinez epi Lautaro Martinez. Ane 2024 lan tou li make premye pati sezon 2024-2025 lan. Ekip ki pi pèfòman pandan konpetisyon yo la, se ekip Liverpool lan avèk nouvo antrenè li Arne Slot, ki konnen de bèl pèfòmans nan Lig dè Chanpyon e sitou k ap domine chanpyona anglè an. Pandan ekip Liverpool lan ap domine premye pati sezon an nan Lig dè Chanpyon epi nan chanpyona anglè an, ebyen atakan ejipsyen an Mohamed Salah se jwè ki pi desizif pandan premye pati sezon 2024-2025 lan. Nan tenis, ane 2024 lan te domine pa plizyè konpetisyon, 4 tounwa Gran Chelem yo men kòman sa te ye. Open d'Australie, Jannik Sinner se li menm ki te chanpyon senp bò kote mesye yo epi Aryna Sabalenka te chanpyon bò kote medam yo. Nan Roland Garros, Carlos Alcaraz ki se jèn espanyòl figi anblematik tenis lan jodi a la, se li menm ki te chanpyon Roland Garros lan, epi Iga Swiatek li menm te chanpyon pou medam yo. Nan Wimbledon, Carlos Alcaraz ankò pral ranpòte Wimbledon nan, epi Barbora li menm pral chanpyon bò kote medam yo. US Open pou n fini avèk katriyèm tounwa Gran Chelem ane an, se italyen an Jannik Sinner ki te chanpyon epi Aryna Sabalenka li menm te ranpòte l. Toujou nan kesyon tenis, ane 2024 la tou te make pa youn nan meyè jwè tenis lan ta pral mete fen nan karyè li. Rafael Nadal, espanyòl 38 lane an mete fen nan karyè li ane sa, kote n ap pale de youn nan pi gwo jwè tenis lan li menm li genyen. Chanpyon 22 fwa tounwa Gran Chelem, konsidere kòm wa tè bati. Sezon baskètbòl NBA 2024 la ta pral make sitou pa dezyèm pati sezon an. Nan mwa de fevriye, ta pral gen All Star Game ki se match dè zetwal, match sa a ki mete o priz depi dè zane team Giannis fas team LeBron. Epi debi avril, se ta pral debi playoffs yo ki ta pral wè Boston Celtics sakre chanpyon pou 18èm fwa nan istwa li, ki ta pral kite Los Angeles Lakers dèyè a 17 tit. Boston nan faz playoff sa yo ki pèdi sèlman 3 match, youn devan Dallas, youn devan Miami e youn devan Cleveland Cavaliers. Jaylen Brown se li menm ki fini MVP Finals nan playoff sila yo. Nikola Jokic se li menm ki ta pral fini MVP pou sezon regilyè a. Ane 2024 sa tou ki make premye pati sezon 2024-2025 la avèk 2 franchiz k ap domine yo, Cleveland Cavaliers ki nan premye plas konferans Ès la epi Oklahoma City Thunder ki nan premye plas konferans Wès la.